Je t'écoute. Kisa w ta vle m fè pou m ta posede w? Paske m s on moun, m p ap ba w manti. Depi s on bagay m vle, on bagay m vle, nenpòt sa m jwenn fè pou m genyen l, m ap fè l. M p ap ba w manti, m kanpe devan m di w sa. Sa m jwenn fè, m ap fè l. E m pa ta vle tankou pou w ta nan kouri moute, kouri desann, pou w ta vin gen pwoblèm. Piske yon fanm renmen w, ou pa asèpte, l ap koz ou gen pwoblèm, l ap sesi, l ap sela ba. Ou pa konprann sa m di w la? Mesye, bon, antouka, jan m wè bagay la, bagay yo la, s on kesyon de lanmou ka fè, sa vle di, si lanmou ka fè, donk, se pou n met lanmou nan nou, pou n apresye kèk bagay. Ou konprann? Sa vle di, se sa l ye, se lanmou, ou konprann, se lanmou k ap domine aktyèlman, donk, m panse. Lanmou ka fè anpil bagay. Sa n panse mesye? Se vre, reyalite monchè. Lanmou ka fè, bon. Lanmou ka fè, wè, wè. Si w wè nèg kaka kenbe m fè 1 milyon views, se lanmou k ka fè. Lanmou ka fè monchè. Ou mande m kisa pou ta fè oubyen pou ta ban m oubyen kòman? Kisa pou m ta fè? Ou ka reponn? Poze m yon gwo kesyon la, men menm lè m ta di w sa pou w ta fè, m panse l ap enposib. Because, omwen, m ta di fò w ta ban m yon kay, yon machin, ou konprann, ansanm de bagay, yon biznis, se sa w m ta di, m panse se sa w k t ap plis bon pou mwen. Epi pou m al fè yon vi alèz. Nou reziye nou. Mwen menm m ap kraze baz wi. Ah w ap kraze ou gentan ale menn. Ou ale papa mon kè. M pwopoze la toujou. Ah men m ap kraze kite sa. Ebyen menn fò n wè wi menn. Yeah n ap rekwaze ankò. Pa gen pwoblèm non. Yeah. Ah misye ale nèt wi papa. Ah tèt misye pa pi frè m. Bay Dexter k ap jere. Ok menn. Poze. Ta pral fè w vi alèz avèk Odoka. Se vre. Epi ou vrèman fre wi. Merci, bon mennaj mwen k abiye m. E vre? Ou pa panse m te ka abiye w pi chè ke sa? Bon, m pa di w, m pa di w pa t ka abiye m non, men se youn nan moun ki, se youn nan moun ki, sa pa deranje l lè l ap envesti nan mwen. Sa vle di, li envesti san rezèv. Ah, bagay rans nèt menn. Nèg yo ale wi menn. Chè m te kontan nèg yo pa pase wè m la jodi a men sof ke nèg yo nèg yo e bay Dexter k ap jere m panse se ti bagay bay serye yo bon antouka kite m poze m nan lokal mwen bwè bwè 2 byè la m poze m. Oh ebyen se sa, depi moun nan se timoun li ye, li pa konn sa k rele lanmou, li gon gason nan men epi gason an menm gason an pa konn sa k rele fanm tou, pèmèt mwen di w sa, si w te konn sa ki te rele fanm, ou pa t ka jwenn yon fanm tankou m, m pa manke moso. Kisa Odoka genyen m pa genyen l? Ah mwen menm ki pa, Si wè nèg la, nèg la menm jan ansanm avè l, l ap toujou bagay, depanse pou li, men gon fanm ki te ka fè sa plis pou ou. Ah mwen menm ki pa konn sa yo rele fanm nan, pa vre? Wi, depi w pran Odoka, ou vle mouri pou Odoka. Sa vle di pou m ta konn sa k rele fanm, fò m ta gen yon relasyon ansanm avè w. Alèz. Enben ou mèt chofe toujou. Ou mèt chofe toujou, m espere, m espere m ap rive sou ou. Ou mèt chofe toujou, bon. Bon, se chans ou m panse paske ou rankontre m la paske se yon ti poze m fè la, m renmen toujou fè ti pase nan lokal sa paske m renmen bò isit lan, e sa k fè ou rankontre m la. E ou menm, nan zòn nan menm ou abite la oubyen? Mesi. Kounye a w envite moun nan lakay ou, jis ou panse se yon bagay serye l pral di w. Lè w ap pale ansanm avè l se lè l ap vin di w konsa l gen bakòp, li si l sa. Fanm ki fasil konsa. Ou gen fanm deja tande baz. Chapit sa son chapit ki vrèman enpòtan wi. Chapit Matye sa, li pale sou tan lalwa avèk tan lagras. Nan tan lalwa lontan, yon tan ou konnen nan tan lalwa se lè w fè yon bagay ou fè yon peche, se kote yon sakrifikatè w ale oubyen kote yon prèt w ale pou l ka mande padon pou ou. Non m pa abite la, m te jis just ap mache. Paske sante a pa twò nòmal, fò mache pou sante w plizoumwen. Sante w pa twò nòmal epi w bezwen gen relasyon. Ah. Bon m pa kouche, èske m kouche? Ebyen pa gen pwoblèm jan m di w la fò m ale, m ap panse pou ou. Non ou poko ka ale non, poukisa w di sante m pa twò nòmal m bezwen. Non, men kounye a la, piske sante w pa nòmal, kounye a m ka gen yon relasyon ansanm avè w la, ou gen yon maladi, m pa gen kòb pou m mennen w lopital, oubyen w mouri, m al fè antèman, m pa gen yon goud, ou konprann tout sa yo la, fò m reflechi yo, ou konprann. Tankou lè m ap pale avè w m di w m renmen w lan, se pa responsab m ap vin di w pou responsab mwen. pou fè tout bagay pou mwen non. Jan m di w la girl fò m ale. M panse n ap rewè ankò, n ap rewè ankò, n ap rewè ankò. Se t on plezi. Ebyen pa gen pwoblèm, n ap rewè ankò dakò, pòte w byen. M ta swete lè m wè w gon bag nan dwèt ou. Waw! Chapit sa ekstrèmeman enpòtan wi. Fòk m ta medite sou chapit sa anpil wi paske pou m ka fè kretyen yo wè kijan l te ye avèk nan tan lalwa avèk nan tan lagras. Men kounye a nan avèk tan lagras la, sa nètman diferan. Kounye a nenpòt moun ka fè nenpòt peche epi ou ka al devan Senyè a, ou al pot tèt ou, ou menm ou devwale peche a oubyen devwale sekrè ou te fè a. Men nan tan lalwa li pa t konsa. Nan tan lalwa, nenpòt ki peche ou fè, se al kote yon prèt epi pou l al mande padon pou ou. Men avèk tan lagras la, tan lagras la di en en, m pap vin, m pap kite l konsa, m ap chanje bay yo. Kounye a depi w fè peche a, ou ka ale sou yon mòn oubyen nan yon legliz kèlkonk, w al mande padon. Mwen santi m panike, lady. Chak fwa lè m panse a ou. Mwen tèlman adikte, sweetie. Ou fè m anvi pran gou bouch ou. Lè m panse avè. Repoze, apre sa, m ka vin medite. M ka deplase. Mwen santi m panike, lady. Chak fwa lè m panse a ou. Mwen tèlman adikte, sweetie. Ou fè m anvi pran gou bouch ou. Lè m panse avè w s on paradi. Fanm sa fè m santi fredi. Kè sa menm konn fè m vle fou. Boo se ou ki sous enspirasyon m. Ou menm ki sèl pasyon m. Baby ou fè m pa ka ret lwen ou. Yo, so girl mwen panike. Ou vin fè m tèlman adikte akoz de ou, ou vin fè m sanble vye powèt ki evade. Koz mwen vin ratifye nan tout sa mwen t ap eseye. So m vin tankou yon moun k ap mache ki pa konn kote l prale. Koz ou se sous enspirasyon m, depi w pa la m tou aprann pou bliye. Ou gen yon bote trè natirèl pyès fanm pa ka ranplase. Zanmi m yo wè m dekontwole yo di nèg sanble ti te fou la. Si se mwen k ta ba l non sanble mwen t ap rele l Angela. Avè m pou lanati m panse avè w lè gen lapli. Fè l ti souri pou l anbeli e la sèvi w yon parapli. Panse avè m lè w vle desi, chante chan sa lè w vle febli. Panse avè m maten midi e ti souri m va paradi w. Souri pou bay lòt yo espwa, bèl melodi menm dan le nwa. Bèl melodi ki fè lapli, ki fè jayi dè flè fleri. Yon flè fleri, bèl ti souri w fè m anvi wè bèl ti sousi w. Lè w lize mwen damou e sant kò manke m fè m panike. Mwen santi m panike, lady. Chak fwa lè m panse a ou, mwen tèlman adikte, sweetie. Ou fè m anvi pran gou bouch ou, mwen santi m panike, panike. Kote w ye menm madanm? Sa fè lontan m pa wè w wi. Ah, m pap di w si m te deplase vrèman non. Men m t al regle yon bagay ki vrèman enpòtan cheri. Men kounye a m la, m te tèlman anvi wè w, s on lòt bagay. Men mwen tou wi madanm. Sa w regle menm? Anyen menm non, mwen la, m jis poze m. E vre? Wi. Men, vrèman, tò a se nan mwen li ye wi. M pa t jwenn telefòn pou m te ka rele w. Tèlman panse avè w madanm. E mwen menm menm? Ou di ou menm ou kite m dèyè. Sa k ap bay menm? Ah. Mezanmi fi a gwo, ou byen gwo wi. E vre, mèsi. Ou wè ou kontan wè men pa vre. Oh, kòman sa? Poukisa? Paske pèsòn pa di m si w mande pou mwen. Bon, pou ki bon tande? Lòt jou Minay di m ou t ap mande pou mwen. Se vre? Wi, lè m ap eseye pou m ta rele w, ou konn telefòn nan se nan men Laura l te ye, telefòn mwen te nan men Laura. Se vre. Se sa k pèmèt m pa tande w menm. An nou pale madanm, kòman w avèk mennaj ou ye? Ooh, bagay sa grav pitit, nou la konsa. Se vre? Lòt jou li te fè yon fache ansanm avè m. M pa konprann misye menm, m pa konprann li menm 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 semèn nan. Mesye, tou dènyeman m pale ak Naydine. M tande l di m li pa gen mennaj. Men, Men lè m gade m wè l pa fè manje nan kay la. Fò m rele l pou m konn kòman sa fèt. Naydine! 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 Pou ga m pale ansanm avè l, pou ga m fè wè kèk rezon. Li pa dakò ansanm avè m menm. Kounye a kèk lòt fanm wi li dwe wè. Se sa k fè l ap fè sa. M pa kwè non, madanm. Ou pa kwè? Non, m pa kwè. Ou pa manke fidèl papa. Kòman m fè pa fidèl la? Se pa mennaj mwen li ye? M pa di sa non fi. M pa di sa. Men moun nan fè w fache, ou pa ka pale ansanm avè l kounye a. Ou konnen gason yo. Non, ou konnen. Tankou m di l konsa, si m ansanm avè l, telefòn li sone tankou yon lòt fi ki rele l, m ap santi m gen pwoblèm avèk sa. Wow, nèg sa vrèman lè bilye atrap mwen. Poutèt sa. Sa li di konsa? Ah, an nou kite bagay sa menm. Ou kite. Se pou dosye sa m menm. M pa regle anyen sè m mwen la. Pou dosye sa m vini menm, ou konnen m toujou la pou m ba w konsèy. Fò m jere tout bagay, w ap di m an nou kite sa. Mezanmi, m sezi. Ki mirak ou vin la menm? Bon, m anvi wè w pitit. Ou pa pran m pou bon zanmi, men se bon zanmi m ye. Kòman sa? Kòman w fè konnen m pa pran w pou bon zanmi? Pou dat nou zanmi? Sa pou ta fè nou pa zanmi la? M pa wè l non. M poko janm wè l. E vre. No. Ou pa t panse si m pa t sansib pou w gade. M poko pase lakay la non. M nèke pase lakay kouzin mwen an, m depoze tout bagay. M di konsa fò m vin wè w Dora. E vre. Bèti. Di m pale w silvouplè. Men mwen wi. Chita non, chita non. Bon, m sonje lòt jou m t ap pale avè w. Ou te di m ou pa gen mennaj bagay sa, ou pa gen moun k ap kontize w okenn anyen. Pa m vin la m wè w pa fè manje anndan kay la, m wè w pa fè anyen anndan kay la. Kòman sa? M pa t gen tan fè manje paske m te fatige, m pa t ka fè manje jodi a. Ou te fatige. Sa vle di ke kisa w t ap fè? Bon, m konnen se sèl lekòl ou ye, sèlman lè w sot lekòl, se sèl bagay devwa w m panse w te ka di m ou t ap fè, ou pa ka di m ou fatige. Nan ki travay ou ye konsa? Wi, ou ka fatige lekòl la, ou konnen, nou te anpil matematik, egzèsis, bagay. Kot sa w pot pou mwen an? Na gentan pale madanm. Oh oh! Tèt chaje. Pitit, m pa ka pa di w sa, m gon ti gason k ap pale ansanm avè m. Waw! Ou konnen se zanmi m ou ye, m pa ka pa di w sa. Men ti gason an gen mennaj wi. Se vre? Wi. Timoun nan gen mennaj, lè fini l ap pale ansanm avè w, sa w di? Ah. Menm lè l gen mennaj l ap pale avè m. Non. Depi moun nan gen mennaj li, valè gason ki gen deyò a, si moun nan gen mennaj li, m pa ba w konsèy sa pou w al ansanm avè l. Bon e si m renmen l? Si w renmen l, w ap jwenn pa w la, w ap jwenn moun pa w la, li p ap gen mennaj, li p ap gen anyen, l ap jis pou ou, w ap renmen ansanm avè l. M panse w te yon bon zanmi wi. M fatige. Sa vle di w fatige. Men se pa fatige a pou te fè w kite kay la konsa epi ou konnen sitou pou vant lan ou konnen m vrèman enterese a vant lan ou pa fè anyen menm anyen menm non. Paske m pa t gentan fè, m pa t gentan fè l. Ou pa t gentan fè l. Non, m p ap pran sa nan men w non pase m vin la m antre anndan m gade m dekouvri kòbèy m pa jwenn anyen. Sa vle di la m pa zanmi w? Si moun nan gen mennaj li, Mennaj li konnen l ansanm avè w. E si moun nan al fè w mal? Ah ki mal l ap fè m? Ban m di w yon bagay. Sè ke moun nan ap pale avè m, li ka toujou gon mennaj epi l pa renmen mennaj la vrèman non. Non, m pa renmen l. Sa pa fèt ankò. Sa pa fèt ankò. Donk, m ta swete sa pa fèt ankò paske lè m vini la, ou konn abitye fè l, m wè w pa fè l, m pa konnen sa k pase. M pa konnen èske w gen moun, bagay k ap chaje tèt ou bay sa yo. Non, se pa pou sa, non. Ebyen ok, m ta swete sa pa refèt ankò paske. M pa renmen l vre. Tankou jan jenn fanm yo anmèdan deyò a, jan yo gen move kè, kounye a pou moun nan ta gen mennaj li pou ta ansanm avè l. E mwen menm m pa gen move kè tou? M voye rele nèg la, bon m pa voye rele li renmen m. Non, li te la anvan w, si li te la anvan w. Nan moman sa pa gen kesyon te la anvan, depi m renmen moun nan li te mèt gen mennaj, m pa konnen. Bagay la grav. M pa renmen sa avè w menm, m pa renmen sa nan ou. Valè gason k gen deyò a, valè gason k pa gen mennaj deyò a, tankou se mennaj moun nan. Ou pa konprann sa m di w la? Li prè pou l kite mennaj li a pou mwen. Li prè pou l kite. Waw, bagay la grav. Men ou pa ka ban m E ou menm sa w di l menm? Ah, m ap swiv, kòm se zanmi m ou ye m vin mande w konsèy. M pa dakò. M antre la, m pase m te nan legliz la, m vrèman fatige, m di kite m vini pou m ka jwenn yon bagay lakay la pou m manje, m vini m pa jwenn anyen. Se fè m pa t gentan fè ki fè w pa jwenn. Men se pa paske tankou gen yon bagay okontrè m t ap regle, se jis m te fatige, m pa t gentan fè manje a. M pa dakò bagay sa menm, m pa dakò. Depi moun nan gen mennaj li, ou sipoze mete klase moun nan nòmal. Si w pa t konnen, ou pa t konnen, men depi w konnen, Bondye ap fè w jwenn moun ki pa gen mennaj. Imajine w, moun nan gen mennaj, m renmen moun nan epi. Tande kòkòt, ou wè bagay sa yo bay bay mennaj, moun nan gen mennaj li, ou pa konn si li pa fiyanse ansanm avè l, ou pa konnen si li pa gentan pè pitit moun yo, ou pa konnen ki jan de paran pitit moun yo ye, yo genyen. Ou ka al pran fis e mennaj moun sa la. Apre sa se ou k nan cho, w ap depanse lajan devan kòm dèyè. Pito w te depanse lajan devan kòm dèyè ou pa t mouri. Pandan w ap di m tout bagay sa yo, paske wè ou gen mennaj. Mennaj la, se ou sèl li genyen. Ou menm ki wè sa, li ka gen ou sèl. Men nan tèt pa w li gen ou sèl. Men, sa k pou di w, mennaj sa pa t gentan gon fanm avan w, mennaj prefere l epi w pa t janm konnen. Non, m poko kwè. Ou poko kwè? M mande l, m mande moun lakay li, yo di non. Tankou li te ka gen mennaj li anba chal, anba raje yo, nan lari. Anba raje. E si yon lè ou vin dekouvri nèg sa gen pitit, li gen madanm, kisa w t ap fè? Ou t ap touye tèt ou? Non, enben, m ta swete sa pa fèt ankò paske ou konnen se ou k reskonsab vant mwen nan kay la. Ou konnen se sou kont ou m ye. Se ou k pou fè manje pou nou, pou nou manje. Dakò frè m. Enben, m ta swete sa pa rekontinye. Dakò frè m. Enben, dakò? Wi. Mèsi. Dakò. Pou m tiye tèt mwen, m pa t ap tiye tèt mwen, men m t ap jwenn ansanm avè l. Jan w renmen nèg sa la pitit. E m wè nèg sa, m wè kiyès nèg sa ye wi. Wa m pa janm gon bèl lè avè l. Sa w di ou pa, on bon moun Gwe ye wi pitit. On bon moun li ye wi. Bon moun? Li ka bon moun pou mwen, li pa bon moun pou mwen. Depi m pa renmen wè on moun, m pa renmen wè l nèt. Sa vle di la ou pa renmen wè l? Ah, m pa ka di m pa renmen w. M ka pa ka wè l nan sans pa m, men m pa ka di w pou w kite mennaj ou. Men lè w ap kite avè l la, se Bondye k ap retire l nan, retire w nan men l. Wi. Depi se pa volonte Bondye, nou p ap rive lwen, men depi se volonte Bondye, n ap rive kote nou dwe pou nou rive a. E vre wi. Wi. Ban m nouvèl sa w, kòman l ye? Ou konn lè m pa gen bèl lè ansanm avè w, ou pa janm pa mande pou li. M pa wè kote l fè la. E vre? Wi. L ap toujou pa gen bèl lè ansanm avè m wi. M sot wè Naïdine la pitit, Naïdine tèlman bèl. E vre? Wi. Depi ayè m pa wè l. W ap mande m kado, li mande m èske m pote kado pou ou. M pote pou ou wi pitit, ou konnen se ou k pou al triye. Konnen.